Hey guys, sa k ap fèt? Give Entrepreneur, m salye nou. Nou retounen ankò avèk yon videyo vrèman ekstraòdinè. 4 tip de matirite ke ou bezwen si w vle pran wout Meksik la. Si w Brezil, si w Chili, ou bezwen pran wout sa pou ale Meksik, ou gen 4 tip de matirite ke ou dwe genyen. E san matirite sa yo, ou pa bezwen menm pran wout la. Premye bagay ke ou dwe konnen, se ke mwen gen yon zanmi m, m pap fè nou tande vwa li paske mwen respekte li anpil, m pa vle vwa l parèt, gen anpil moun k ap konn kiyès li ye. E sitou, se yon bagay sekrè mwen menm avèk li. Mwen te antre an kontak avèk li e depi lè li rive, li di m Give mwen rive, m bay Bondye glwa pou li. Bondye fè l rive an byen, glwa a Dye. E ke li di m ke mwen te poze l kesyon, m te di l, kisa yon moun bezwen, kòm ou menm ki fè wout la deja, paske gen moun ki fè wout la, li pa esplike moun ki danje ki gen nan wout la, li pa esplike moun ki pwoblèm ki gen nan wout la. Gen moun ki fè wout la, ki jis tande moun ap fè wout la, yo fè wout la. Yo jis tande yon moun di yo ann fè wout la, yo fè wout la. Yo pa menm konnen. Gen anpil danje nan wout sa. E konsa tou, si w pare pou 4 matirite sa yo, ou prè pou yo, ou mèt fè wout la. Paske isit Brezil la, mwen toujou di yon moun sa. Gen moun k ap reyisi Brezil. Men fòk moun nan konn batay anpil. Li pa fasil. Brezil pa fasil. Lit Brezil la pa fasil. Paske salè minimòm lan kraze nou. Bon, anfen. Zanmi an te esplike m 2 bagay. Mwen gen yon lòt zanmi ki esplike m 2 bagay ankò. M miltipliye yo fè 4 bagay ke yon moun bezwen. 4 matirite ke yon moun bezwen avan ke ou pran wout sa. Ou dwe gade videyo sa a, pataje l avèk yon zanmi w, pataje l sou tout gwoup si yon moun bezwen pran wout Meksik la, ke li pran l. Premye bagay ke ou dwe, avan m esplike nou, se ke, kisa m vle di w? Pa okipe okenn moun. Okenn moun k ap vin bat pou l jwe nan lespri w, pou l di w, pou l fè w pran wout la. Non. Pa pran wout la emosyonèlman. Paske w wè moun ap pran l. Si w poko ka pran l kounya la, travay pou sa. Pou pi devan, lè w ka pran wout la pou pran l. Premye matirite ke ou dwe genyen pou pran wout sa, se yon matirite fizik ke l ye. Poukisa matirite fizik? Tout moun ki Meksik, m ap tou di nou sa, mesye. Mesye dam, alò, ou menm ki Etazini tou, m ap tou di w sa. Si w gen yon moun ki di w l ap pran wout la, l ta di w l ap pran l, esplike l sitiyasyon an jan l ye a. Pa kòmsi di moun nan va bagay, non. Esplike l sitiyasyon an jan l ye a, lè moun nan rankontre ak difikilte sa yo pou l ka konnen entèl te gentan di m ke m ap rankontre avèk difikilte sa yo, ebyen, mwen p ap bay vag, m ap goumen, m ap gonfle venn mwen pou m avanse. Premye matirite a se matirite fizik. Poukisa matirite fizik? Se paske lòske w ap pran wout bwa a pou w pran wout la, w ap mache anpil. Gon zanmi m ki di m, Give, depi lè ou fin pran avyon Brezil la, pa okipe okenn moun k ap pale w de afè avyon ankò. Sa fini. Se machin, apye, taksi. Machin, apye, taksi. Pa gen avyon ankò. Sa fini. Depi w fin pran avyon Brezil la, lè w kite Brezil, w ale la, pa gen kesyon avyon ankò, paske w ilegal. Pa okipe okenn moun k ap vin di w, k ap vin di w, wi, gen pakou la, nou ka fè l pa avyon sèlman, ou dwe, pa vre. E pa vre. Pa okipe okenn moun. Se poutèt sa mwen di w bat pou gen matirite fizik ki pou pèmèt ke ou ka mache, ou respire byen. Matirite fizik la li mele avèk sante, sante w nòmal. Fizikman, ou kapab sipòte kèlke frap, paske nan wout la, gen kote w ap rive, lapli ap ba ou, w pap gen kote w ap pare, ou oblije wouze anba lapli a, ou oblije mouye, gen kote wout glise, gen kote w ap oblije fè pakou a. Se poutèt sa, matirite sa ou sipoze prè pou li. Èske malgre tout sa m di la yo, li se yon bagay ki vrèman difisil, bagay? Non. Depi w gen kouraj pou sipòte, paske gon kote w ap rive, sa moun nan di m ankò, se ke an barak la, pa gen okenn pye bwa ki fwite. Sa vle di pou gen yon pye bwa ki ka bay fwi, pou w ka keyi yon fwi ou manje, pa gen sa. Li di pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Se avèk ti chodyè nou pou n mache, mache avèk bagay nou pou n fè manje. Li di gen de fwa ou pa ka fè manje paske lapli tonbe. E sitou, gen de moman tou, gwoup la ou avè l la, gwoup la pa rete, ou oblije ale ou pa ka fè manje, menm lè w grangou ou sipoze ale. Paske poukisa? Se sa ke lè nou prale al an gwoup, paske si ou pa, nou pa anpil, vòlè ap kenbe nou an barak la. Sa se matirite fizik ke ou dwe gen pou w kapab fè wout la. Dezyèm matirite se matirite moral. Gen moun ki pou fin pran wout sa la, li rive Meksik oubyen Lèzetazini, aprè sa w tande l fou. M oblije lage l konsa, se yon verite. Gen moun ki pou fin pran wout sa la, li rive malgre li rive Meksik, li antre Etazini, aprè kèlke tan w tande yo di w entèl fou. Poukisa? Paske moralman, l ap rankontre de bagay sou wout sa ke l pa t pare pou li. Pa egzanp, yon jèn fi, gen moun, yo, zanmi m nan di m sa pa rive nan gwoup pa l la, men li tande sa rive. Moun yo konn fè kadejak sou yo nan wout la. Yo, moun yo vyole nan wout la. Ok? De moun yo vyole, de bagay ekstraòdinè k ap rive moun nan, nan wout sa. Matirite moral. Moral ou dwe trè wo. Gen de kote w ap rive w ap anvi dekouraje, fòk ou gen moral pou avanse. Paske ou te kòmanse pou rive. Sinon, si moral ou pa wo, frè m, pa ko pran wout sa. Prepare fizik ou, prepare moral ou pou w kapab fè wout la. Twazyèm matirite, nou prale trè vit. Videyo sa li pa twò long, se pou espesyalman ou menm ki ta gen pou pran wout la. 4 matirite sa yo ou dwe pare pou yo. Twazyèm matirite, se ke ou bezwen gen sa k rele yon matirite espirityèl, matirite sikolojik. Menm bagay ki ka rann ou fou. Ou gen dwa gon moun, mwen menm sa se bagay ki rive, mwen konnen moun mwen, pwòp moun mwen. Li pran wout avèk madanm li, pitit li avan yè la. Madanm li mouri sou bra l. Sa m ap di w la la serye. Moun mwen konnen, patnè m, kouzen m, frè m, zanmi m, ki pran wout la la, sorry brother, bon kouraj men m swete ke ou, malgre sa m konnen sa se yon bagay ki p ap janm efase nan tèt ou. Zanmi m lan di m Give, Gen de bagay ki pap janm efase nan tèt yon moun. Sa rete nan lespri w non sèlman pou w temwanye, gen de bagay tou w ap wè ki kalite mizè w pase pou w kapab rive la, w ap konn enpòtans reyisit ou a. E, zanmi sa m ap di nou an, se yon bagay ki pap janm efase nan lespri paske li menm ak madanm li, ak pitit li pran wout la, byen pwòp, madanm li rive yon moman li pa ka mache ankò. Lè misye voye je l li wè gwoup la prale moun yo paske moun yo nan wout la la, yo pap ret tann ou frè m. Lè yo gade yo tout bon vre yo wè moun nan pa ka bay. E swa yo di w abandone moun nan, pa gen lechwa. Paske ou pa ka tounen avèk moun nan, retou a lwen, ou pa ka kontinye avè l, pa gen lavi. E ou pa ka rete ou menm sèl avè l anba ak la. Lè misye gade l wè se tout bon dam lan mouri, misye kite l nan wout la. Misye kite l nan wout la, bon. M pa konnen èske dam lan te fin mouri lè l vire a, men dam lan mouri nan wout la, yo jwenn dam lan mouri nan wout la. Imajine w misye rive Meksik se vre avèk pitit la, men madanm li mouri sou bra l, nan eseye wè si l ta revini, l vante, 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 dam lan mouri. Kèl istwa, kèl chagren, kèl tristès, anfen. Sa vle di fòk ou gon moralite, fòk ou gon kapasite psikolojik pou lespri w pa twouble. Se sa k fè m di w, premyèman ou dwe gen yon matirite fizik, matirite moral, e matirite psikolojik pou w pa fou. Si yo vyole w, pou w te gentan panse ke nan wout la yo te di m yo ka vyole m. Si yo kenbe w, yo rale zam sou ou, yo pran telefòn, yo pran tout bagay ou, pou w te gentan konnen ke sa ka rive w nan wout la. Si kèlkeswa sa k rive w, si w avèk yon moun li mouri nan men w nan wout la, pou w ka konnen sa te gentan kapab rive w. E sa fè m di ke, kèlkeswa moun ki ta vin di m, gen anpil moun ki di m sa, gen moun ki gen pou pran wout la, gen moun ki pran wout la, gen moun yo rive, yo toujou kominike avè m. Mwen toujou di, jan Brezil ye la m p ap dekouraje okenn moun fè chwa w. Sèlman m toujou di w, Priye Bondye, mete Bondye devan. Avan ke ou pran wout la, pran yon semèn nan lapriyè. Mande Bondye gras, mande Bondye èske ou mèt ale. Mande Bondye pou l kouvri w sou wout la. Paske Brezil la, mwen t ap di yon moun sa, si mwen menm Guy Venson, pòt poko ka ouvè pou mwen Brezil, li pa fasil. Se mwen m rekonèt lit mwen. M lit anpil. E gen anpil moun la ki k ap gade videyo sa, ki kapab temwanye sa anba yon kòmantè, ke mwen menm Guy Venson, mwen lit anpil. M lit anpil, pòt poko janm ka ouvri. Brezil pa fasil. Brezil ban nou sèlman manje bwè. E manje bwè a pa, e pa yon manje bwè nòmal jan w panse a non. Non. Paske pa gen tan vre pou manje a. Se pa yon peyi ki fasil. Pou w ta bati yon ekonomi Brezil, non. On moun gen 5 an Brezil, ou poko ka, ou poko ka gon chanm kay. Li pa fasil. Li pa fasil. Brezil pa fasil. Sa ke lè on moun di m, imajine on moun nan peyi Brezil, 3 zan li poko ka pale lang lan. E mwen menm k ap pale avèk ou la, si m tonbe nan on twou, m ka sòti. M ka goumen, goumen m sòti menm jan on chen tonbe nan twou, twou a pa fon l goumen l sòti. Men pa lang lan m pale vre. Non. Ou rankontre moun lari a l pale l on jan, on moun sa pale l on jan, moun nan nò a pale l on jan. Sa vle di, son peyi ki pa fasil. Brezil pa fasil. But, Imajine yon moun ki pa pale lang lan. Premye pòt de sòti yon peyi se lang li. Yon moun ki pa pale lang lan la, ou ka dekouraje moun sa pou l pran wout la, pou l pa pran wout la. Non, pran wout ou. E m ap tou di sa mesye pastè yo, legliz yo, m gen yon videyo m pral fè pou nou. Rezon k fè n ap dekouraje moun yo pou yo pa pran wout la, paske nou konnen si moun nan kite legliz nou an, legliz nou an ap kraze. E pa pou lòt anyen. Kesyon n ap vin nye peche a, e pa vre. E pa vre, mesye. Pa fè sa. Kite moun nan avèk lib abitre. Kite moun nan avèk volonte l, mesye. Si moun nan vle pran wout la, ou santi w pa ka di A, pa di B. Kite moun nan. Kesyon e peche, e sesi, men se manti, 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 manti. Rezon ki fè n ap enpeche moun yo ale a, oubyen n ap pale tout pawòl la, se paske nou konnen depi moun nan ale, legliz la te gen 30 moun, 10 moun sòti, nou rete avèk 20. Pwen ba. Paske si nou tap, si nou tap pale bagay ilegal, mesye, oh li ilegal. Valè moun ki pran wout ilegal sa la ki vin Brezil? Poukisa lè yo vin nan legliz nou an nou pa di, ey gade ou konn sa, ou isi a laj vre, e peche li ye retounen lakay ou. Poukisa nou pa di moun nan sa? Nou dakò nou ba moun sa yo mikwo, nou ba moun sa yo tout bagay ap sèvi anndan legliz la, sa vle di pou, e se pa fè sa. Bon, brèf, se yon pase, m gon videyo espesyal pou m fè pou sa. E katriyèm matirite ke w ap plis bezwen pou fè wout sa, zanmi m, gade m byen, gade m wè. Katriyèm matirite pou fè wout sa, ou bezwen anpil lajan, ekonomi. Se swa ou gen moun ki pou ede w sou wout la, ou bezwen kite kòb dèyè pou moun voye ba ou lè kòb ou kòmanse fini, ou bezwen kòb pou fè pakou sa. Paske poukisa? Gen de kote w ap pase fò w peye, fò w peye taksi, fò w peye pou pase, fò e si w pa fè sa, ou p ap kapab rive. W ap pran plis tan nan wout la. Tank w ap pè envesti, e kòm yon envestisman li ye. Tank ou pè lache lajan pou pase, se tank ou p ap rive a tan. Se tank ou p ap rive a lè. Se poutèt sa, pou fè wout sa la, m pa konn ki kantite kòb ou bezwen. Men zanmi m lan di m Give, fò w gen lajan. Si w ap pran l avèk madanm ou pitit ou, fòk ou gen lajan. Sa vle di li di yon moun k ap pran l, e pa mwen non. E pa mwen. Yon moun k ap pran l avèk madanm ou pitit ou, fòk ou gen lajan. Sa vle di ke mwen menm mwen ankouraje yon moun ki santi ke Brezil li pa kapab la ankò, paske m konn Brezil touye anpil moun, nan travay, nan bagay, moun yo mouri, gen moun ki mouri se konsantre l konsantre l pa kapab ankò, bagay. Bon, anfèt, yon moun, e pa kote w prale a ki se paradi vrèman, lè m ap di w sa, kòm lè w rive Etazini w ap byen, non, m toujou di moun sa, kèlkeswa peyi ke w rive, si w pa dakò pou al lekòl, pou etidye, pou fòme, w ap toujou yon esklav k ap ede yon moun reyalize rèv li. Se vre w pral fè plis kòb, men w ap yon machin de reyalizasyon. Machin de reyalizasyon, sètadi ou se yon moun k ap ede yon moun reyalize rèv li. Se poutèt sa ou dwe al lekòl kèlkeswa kote ou rive. Ou rive Meksik, ou santi w ka rete la, gade pou wè si w ka fè yon kou, frè m. Gade pou wè si w ka al lekòl. Zanmi m. 4 matirite sa yo li trè enpòtan. Matirite fizik pou pran wout la, matirite moral, moral ou dwe wo, pou pa abandone, pou pa bay vag, pou nenpòt sa k rive w, pou pa batay nan wout la avèk moun, pou pa bay, paske gen moun ki dwa ba w fawouch nan wout la, ou ka jwenn tout sa yo, paske w ap jwenn vakabon nan wout la, ou jwenn moun debyen nan wout la, gen tout. Fòk moral ou wo pou avanse, se trè enpòtan, trè, trè enpòtan. Epi lòt bagay ankò, ou dwe gen yon matirite sikolojik trè byen plase pou pa fou. Paske gen de moun ou wè w, ou pran tansyon bèl moun sou wout sa. Ou pran tansyon moun, petèt moun nan se moun ou li ye k avè w nan wout la, l mouri nan men w. Pafwa moun nan ap bat la kanpany, ou kite l anvi ap bat ou paske lòt moun yo fin ale, ou pa ka rete avè l ankò. Sèl nou de a p ap kapab ankò. Oblije, dezole. Sa vle di fòk ou pare pou tout bagay sa yo. Pare pou tout bagay sa yo. Mwen konn yon moun Bondye fè pwoblèm sa pat rive yo pandan yo te prèske nan barak la, sinon sa t ap fouti hein. Sa t ap fouti hein. Yo oblije tounen paske yo rankontre yon difikilte. Yo rankontre yon difikilte, yo oblije tounen. Apre sa pou yo kapab rekontinye wout la. Bon, anfèt, se sa m te vle di w, matirite ekonomik lan li dwe byen chita pou kapab fè wout la. Hi guys, se Give Entrepreneur, mwen renmen nou anpil, pa bliye abòne avèk chanèl la, like, pataje, fè yon zanmi w tande video sa, si l gen pou l pran wout la, men sa l ap bezwen pou l kapab pran wout la. Men 4 bagay ke l ap bezwen pou l pran wout la. Ebyen m swete ou menm k ap pran wout la siksè, ke w rive an byen, bon kouraj, lè w rive Meksik, lè w rive Etazini, travay, fè ekonomi, fè biznis, bati Ayiti, an nou pou nou wè si nou kapab chanje Ayiti. Paske Ayiti nou bezwen an, se son de milyonè, de miltimillyonè ki pou chanje Ayiti n ap bezwen an. Paske n ap bezwen de nèg ki gentan gen kòb deja, de nèg tèt yo byen fèt ki pou al pran tèt peyi sa la pou nou chanje peyi nou, pou nou kapab gen yon jenerasyon k ap batay. Yo, m renmen nou anpil, kenbe fèm, pa lage, se Give Entrepreneur. I love you guys.